Yo di lè Salomon rive devan le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, li met ajenou devan mèt la, antanke wa, bagay la touche Bondye. Bondye pa t panse si Salomon ta desann konsa. E se sa k fè 2 Kwonik 7 ekri dans les versets 1er à 12, nou wè yon pwosedi ki kòmanse ak imilite, kote misye reyèlman desann li, youn nan premye kou l bay Bondye. Bondye di Salomon, nan dimansyon w ap sèvi m, m ta renmen fè kèk jès avè w, m ta renmen w mande m sa w bezwen. Amèn, amèn, amèn. Wi, li di, m ta renmen ou mande m sa w bezwen, m ap ba ou l. Si w bezwen l nan syèl la, m ap ba ou l. Si w bezwen latè a, m ap ba ou l. Epi Salomon, amèn, wi, li chwazi antre nan klas imilite a. Li di, m bezwen w ban m sajès, m bezwen w ban m sajès. Ay, li frape Bondye ankò. Li frape Bondye. Epi pandan l kanpe devan Lesenyè, Senyè di Salomon, ou mèt fè sa w vle, konstwi palè w vle. Salomon di, non, m pa ka al konstwi palè, san palè pa Bondye a pa kanpe. Amèn, wi. E sa k fè m di w sakrifis se mil mo li ye. Gen de aksyon w poze devan Bondye, Bondye pa ka jwe avèk sa. Yo di pandan misye konstwi tanp lan, li pa vle nenpòt ti lajan, nenpòt ti lò. Yo di se an lò pi li mete poto yo. Yo di lè l fin konstwi kay la. Amèn. Bondye fè nou sonje w lè n leve. Nou vle sonje w. Nou sonje w lè nou pa gen pwoblèm. Amèn, wi. Seyè, lè afè ekonomik nou regle, fè nou pa frekan. Amèn, wi. Seyè, si w fè nou vwayaje, pa kite nou frekan, Seyè. Amèn, wi. M santi w pral chanje direksyon kay nou, Seyè, men n ap renmen w tou. Lè w fin fè peyi a bèl, lè lemonn antye pral vwayaje vin ann Ayiti, n ap sonje w, Seyè. Lè n gen ayewopò nou, nou ap sonje w, Seyè. N ap chanje fèt la. Seyè, gon seri de fèt k ap fèt nan peyi a. Depi w leve nou, n ap fè yon fèt pou ou. N ap mete fèt ou a pi wo. Nou vle fè yon lòt alyans avè w. Wi, nou konnen. Amèn. Aba santa kaba. Yalaba shalaba santa. Alelouya. Amèn. Gloire à ton nom. Amèn. Gloire à ton nom. Alelouya. Gloire à ton nom. Alelouya. Gloire à ton nom. Amèn. Amèn. Alelouya. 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 M tande vwa l k ap di, m ap leve menm jan ak Salomon. M ap leve w menm jan ak David. M a leve w, m a leve w. Wi, gen de Salomon ki nan sal la. Li pral leve w. Li pral leve w, glwa anvayi tanp lan. Pandan tanp lan anvayi pa glwa Bondye, epi l pale. Li di, jodi a m ap ban nou sekrè m. Nenpòt lè m gen pwoblèm avè w, nou mèt chache m. Depi nou gen pwoblèm avè m, priye m. Depi nou gen pwoblèm avè m, di nou imilye nou. Epi nou mèt chanje sa nou te fè m. M ap vin wè nou. Jaden nou va gen lapli ladan l. Twòp jaden pa gen lapli. Pandan m ap preche a, m vizite Site Solèy. Pandan m ap preche a, m vizite le Grand Nord. Wi, pandan m ap preche a, m antre Mibalè pa lafwa. M antre Laskawobas pa lafwa. Pandan m ap fè sa, m desann anba mòn kabrit kounye a. Pandan m ap fè sa, m antre nan Matisan. M ap mande Bondye sisite dèzòm, dèzòm ki pou kanpe nan Dèlma, dèzòm ki pou kanpe Kafou, dèzòm ki pou kanpe Gresye, dèzòm ki pou kanpe Okay Jeremi. Wi, nou bezwen santinèl Jakmèl, nou bezwen kèk santinèl. Amèn, wi. Fòk gen de santinèl ki vini. M santi pandan m ap preche a, m ap deklare, si chenn nan mare pye moun, se pou l kase. M wè gen kèk moun la, chenn ap kase nan pye yo. Leve kanpe, fè yon kri, di, m ap genyen batay la.